Jodi a la, ou pral wè plizyè bagay ansanm avèk mwen. Nou pral wè yon ti nosyon sou konpa, paske gen plizyè moun k ap mande mwen sa toujou. E nou p ap sispann bay nosyon yo toutan ke gen moun k ap mande nou. Donk, menm si nou te bay youn deja, n ap vin avèk yon lòt, paske nou gen plizyè. N ap toujou genyen. Donk, mizik la se yon kesyon de pratik, se yon kesyon de travay. Tant w ap travay, tant w ap jwenn plis bagay pou fè. Pa egzanp, si yon moun poko konn jwe konpa ditou, w ap jwenn yon ti bagay la. Si w gen pwoblèm avèk men goch ou, w ap jwenn yon ti bagay nan videyo sa. Si w bezwen konnen kòman pou jwe bas avèk men goch ou, w ap jwenn li la. Si w bezwen konn kòman pou kenbe yon konpa, yon akonpayman, yon louwanj, w ap jwenn li la. Alò, n ap sot, wè nan grenn videyo sa a, n ap soti anba, n ap monte ansanm avèk ou. Tande, e jan m toujou di l, mizik la se yon feeling li ye. Depi feeling nan travèse w, w ap jwenn bagay. Depi w pa gen feeling, ou p ap ka fè anyen serye. Menm si w te konn jwe, menm si w te fò kou fò, depi feeling nan pa travèse w, e pa anyen serye w ap fè. Kisa ki bay yon mizisyen feeling? Se son. Se youn nan bagay. Fòk ou gen bon son. Son an se youn nan bagay ki ba w feeling. Si w ap jwe avèk yon gwoup de mizisyen, se mizisyen yo. Depi mizisyen yo top, y ap ba w feeling. Moun k ap chante a, depi moun k ap chante a byen chante, w ap jwenn feeling. Depi son an, lè m pale de son, talè m te di son, n ap pale de son enstriman, epi n ap pale de son kòmsi aparèy yo, miksaj la. Tout sa yo se sa ki bay yon mizisyen feeling. Ok, an nou pati. Si w pa konn jwe konpa ditou, kenbe ti akò sa, do, fa, sòl, fa, epi do. Ou wè sa? Depi w kenbe, depi w gen yon kik anba l la, w ap wè w ap jwenn yon bagay. Ok? Fa, sòl, fa, do, fa, sòl, fa, do. Ok? Kounye a la, ou pral di, a, sa sèlman? Non, monchè. Gen bagay w ap jwenn anndan l. E se ou ki pral devlope yo, se ou, tant w ap pratike, w ap jwenn plis bagay. Ok? Ok? Donk sa se youn nan bagay ou ka fè. Donk sa se bas la m ap jwe la avèk men goch. Donk si yon moun ou pa genyen, si ou pa genyen, an m eseye chanje son an. Si ou pa genyen bas, epi pa, li pa fòseman si ou pa gen bas, donk si w ap travay, fòk ou ka travay men goch la. Ok? Ka fè ti sa sèlman.